Sa k ap fèt, tout moun, sa k ap fèt? Jodi a m vle pale de sitiyasyon an Ayiti, ok? Donk, m konnen ke gen anpil moun, chak moun gen opinyon pa yo, ok? Donk, m vrèman respekte chak opinyon moun. Se ke m panse ke se yon bagay ki vrèman enpòtan, vrèman, ki vrèman ekstrèmeman enpòtan ke nou chak respekte opinyon chak moun. Donk, ou wè ke m toujou wè chak Ayisyen, se tankou se nou, nou jis, nou tout se frè a sè. Menm si kèlkeswa lòt moun nan mond lan, tout moun se frè a sè. Men, m pa ka konprann poukisa tankou Ayiti toujou rete nan mizè tout tan. Wè sa? Donk, e pa tout kote an Ayiti, an verite, se pa tout kote an Ayiti ki nan mizè, ok? Donk, se plis sa yo montre sou televizyon yo, yo plis montre w sa kote ki pi grav yo, men se pa vre. Men, sa ke m vle di jodi a, sa m bezwen pale de jodi a, m vle pale de, m panse sa ki pi enpòtan an, se sous de povrete an Ayiti. Ok? Jan m di w la, e pa tout kote ki gen povrete an Ayiti. Ou wè sa m di w la? Men, majorite nan popilasyon an pòv. M vle di ke, oswa ou gen dwa rele sa malere. Men, sa ke m wè, pwoblèm nan se, li pa ni pwoblèm de akoz de kidnapping, li pa pwoblèm de akoz de gouvènman, li pa pwoblèm akoz de yon pakèt bagay ke moun ap pale de. Ou wè sa m di w la, sa w wè nan televizyon, sa w wè nan social media, se pa, li pa okenn rapò de anpil sa moun ap pale. Ou wè sa m di w la, lè m gade bagay sa, m wè moun jis, y ap jis ap pale tenten. Ou wè sa m di w la, eskize m de mo a, se jis yon pakèt moun k ap pale tenten, yo pa konprann anyen nan anyen. Donk, gen yon pakèt moun yo jis bezwen, pa egzanp, yo jis bezwen views, yo jis bezwen moun wè yo, y ap pale, yo bezwen moun wè, tande sa y ap di. Donk, gen yon pakèt moun k ap, yon pakèt bagay y ap di, yo pa konn anyen nan sa y ap di yo. Donk, sa ke pi gwo pwoblèm an Ayiti se ke, m pa di se sèlman sa ki sous pwoblèm yo. Donk, nan sa y ap di yo, gen yon reyalite nan yo. Men vrè pwoblèm nan, yo pa janm pale de li. Ou wè sa m di w la? Donk, li vrèman fascinate mwen pou m wè kòman ke yo pa janm vrèman vle atake vrè pwoblèm an Ayiti. Ou wè sa m di w la? Donk, keseswa prezidan, keseswa opozisyon, m pa bezwen konnen, ou wè sa m di w la? Avan ke m ale pi lwen, se ke m pa menm konnen kiyès ki opozisyon, m pa menm konnen kiyès ki prezidan, m pa menm konnen, m pa menm konnen moun sa yo. M konsidere tout Ayisyen tankou se frè a sè, ok? Donk, kèlkeswa Ayisyen, m pa konnen jan w panse, m konnen ke chak moun panse diferan, ok? Chak moun gen ide pa yo. Donk, mwen, m konsidere tout Ayisyen tankou frè a sè, ok? M pa gen mantalite kraze yonn lòt, e jis kraze sa pou m ka vin pi wo, oswa kraze, sa m di w la, tiye, m pa gen jan de bagay sa, mantalite sa yo. Donk, se nan sans sa ke, se nan mantalite sa anpil Ayisyen genyen. Donk, se sa ke yo preche an Ayiti. Menm nan relijyon, se jis, se kraze relijyon sa epi pou lòt la monte pi wo. Sa m di w la? Ki vrèman mal, ki vrèman fè, sa fè kè m fè m mal, se ke yo, lè w gen yon mantalite konsa, pyès moun p ap ka avanse vre. Donk, menm moun ki fin kraze lòt la, li pa ka avanse vre. Paske ou pa ka avanse nan kraze, ou pa ka avanse nan tiye yonn. Ou wè sa m di w la? Ou pa ka avanse nan bat pou, ou wè sa m di w la? Nou tout ka avanse ansanm. Nou tout ka pwogrese ansanm. Men, pou m tounen back sou pwen ke m te ye a, se ke reyalite a, se ke pyès moun pa pale de vrè pwoblèm nan. Vrè pwoblèm nan, se akoz ke an Ayiti, pyès moun pa vrèman endepandan vre. Menm gouvènman an, menm prezidan an pa endepandan. Menm opozisyon an pa endepandan. Donk, m konnen ke sa se yon dosye ki sansib. Donk, e sa k fè m jis, m vle pran anpil prekosyon. Men, M jis bezwen di sa, ok? Donk, pi nou pyès sa pa endepandan vre. Donk, nou panse ke nou endepandan. An 1804, nou pran endepandans nasyonal. Ok? Donk, kèlkeswa sa w di a, an 1804, Ayiti lib, nou pa t esklav ankò. Donk, lè yo fin pran zansèt nou an Afrik, yo vini avè yo an Ayiti, yo fè yo fè anpil esklav pou ane dèzane. E an 1804, yo di non, sa p ap ka fèt ankò. Donk, sa deja te fini. Men, sa pa vle di se fen istwa a. Ok? M panse ke istwa a fenk kòmanse. Pwoblèm ke nou vin genyen se kounye a la, se ke nou bezwen pran endepandans endividyèl nou. Sa sa vle di? Ok. Jan m di w la, pi gwo pwoblèm ann Ayiti se akoz ke pyès moun pa endepandan vre. Ou wè sa m di w la, se tankou se yon bagay, se kòmsi yo di wi Ayiti endepandan, men Ayiti pa endepandan vre. Paske pyès moun pa endepandan. Se pa sèlman yon pwoblèm ayisyen, se yon pwoblèm nan pi gwo peyi yo tou. Pyès moun pa endepandan vre. Donk, gwo peyi, anpil moun pa endepandan. Se pi gwo pwoblèm nan peyi ki pi rich yo kounye a la. Donk, moun yo pa vrèman gen endepandans endividyèl yo. Antanke Ayiti, youn nan premye peyi ki pran endepandans de lesklavajis, m ta renmen ke Ayiti se youn nan premye peyi ki pran endepandans endividyèl yo. Chak moun, kote ke chak moun gen endepandans endividyèl yo. Endepandans an tèm de dijital, endepandans an liy, endepandans sosyal, jan w panse, kòman ke w kapab vrèman endepandan de sa. Ok. Chak moun pa, majorite de moun an Ayiti pa gon kont bank. Pa gon moun ki di anyen de sa. Donk se kòmsi rien n'était. Lè ke ou bezwen fè yon biznis an Ayiti, ou al pran yon kout ponya, konbyen kòb yo chaje w kòm enterè? Pifò nan nou, nou leve tankou se yon manman ki leve nou, oswa yon grann ki leve nou. Si w chanse, papa w pran swen w, ok? Donk, li pa menm chans pou tout moun, ok? Donk, se konsa ke nou leve. Epi, sa fè m vrèman felisite fi, fanm ayisyèn, se ke yo vrèman, yo vrèman, yo gen yon kapasite, yo gen yon fòs ki ekstraòdinè. Yo fè timoun nan, yo pran swen timoun nan de zewo jiskaske timoun nan ale, jiskaske timoun nan gran. Gen de moun Ayiti ki ap viv avè manman yo, oswa paran yo, a laj 40 an. Sa m di w la, yo vrèman, yo gen yon fòs ki ekstraòdinè. Donk, anpil felisitasyon pou manman an Ayiti. Ok. Lè moun sa yo, y ay pran kout ponya, pran yon pakèt enterè. Malgre sa, yo bat, yo voye pitit yo lekòl. Ok. E si m te di w ke ou ka gen yon kont bank kounye a, ou pa bezwen pèmisyon de BNC, ou pa bezwen pèmisyon de bank nasyonal, m pa konnen jan yo rele yo. Ou pa bezwen pèmisyon de gouvènman. Ou pa bezwen pèmisyon de pèsonn. Ou ka pran kòb ke w fè. Menm si w te vann yon poul Ayiti, ou ka pran kòb la, konvèti l sou, mete l sou kont, mete l sou kanè sa. Anpil moun an Ayiti konnen kanè bank. Kanè, ok. Eskize m si m di bank, kont bank, ok. Kanè. Mete sou kanè sa. E ke kanè sa, pèsonn pa ka touche l. Menm si moun nan vin a zam. Si ke li pa negosye avè w, li p ap jwenn kòb sa. Li pa ka jwenn li. Si ke, menm si l tiye w, li p ap jwenn li. Sa sa vle di? Sa vle di ke ou pa bezwen konte sou gouvènman ankò. Sa vle di ke ou pa bezwen, paske gon bagay ki la, ki la. Eskize. Sa vle di ke ou pa bezwen kraze, brize, ou panse ke gouvènman pral fè yon bagay pou ou. An reyalite, se ke gouvènman, kisa gouvènman? Wè sa m di w la, kisa kon prezidan? Prezidan se moun ki gen yon vizyon, li gen dwa jis parèt la, li gen dwa reyèl avè l, li gen dwa pa reyèl, li jis di w yon bagay. Wè sa m di w la? Epi kan li fini, li di w, oh, n ap travay sou sa. Ok? Gen moun ki fè, ou wè sa m di w la, yo fè sa yo kapab. Gen anpil obstak sou wout yo. Yon pakèt, se tankou se yon moun menm jan avè nou. Kisa ki opozisyon? Opozisyon se menm bagay. Yo ta renmen fè yon bagay pou peyi a, yo ta renmen, yo gen yon vizyon. Men, an reyalite, yo pa endepandan vre. Gen anpil ki pa endepandan vre. Genyen ki endepandan, ok? Gen anpil ki pa endepandan vre. Menm jan avè prezidan, yo pa endepandan vre. Lajan nasyonal, goud la pa endepandan. M pa bezwen di w. Wè sa m di w la? Donk, pi gwo pwoblèm se ke nou p ap janm ka avanse si ke nou pa pran endepandans endividyèl nou, nan lajan nou, nan pwogrè, nan kòb nou. Sa ke Bitcoin ba w, donk m te vle rive sou pwen Bitcoin, oswa Satoshi, oswa crypto money. Keseswa, m pa konnen si w vrèman konprann tèm sa yo. Ou ka al fè rechèch sou yo. Sa Bitcoin ba ou se ke li ba w yon opòtinite, menm si ke ou pa gen chans pou kite peyi a fizikman, ou ka kite peyi a dijitalman. Sa vle di, sa vle di, se ke ou gen kòb ou. M te konn, lè m te piti Ayiti, m te konn ap vann poul, m te konn ap vann pijon, toutrèl. E m te konn fè ti kalòj pou kenbe, pou vann. Ou wè sa m di w la? M te konn fè bagay sa yo pou vann. Lè m te piti, m te gen yon espri antreprenaryal. Lè m te piti. Men, ou konnen, se ti poul, w ap vann ti poul, w ap vann ti bagay Ayiti. Donk, konbyen kòb ye? Ou wè sa m di w la? Ti pijon. Jis yon bagay ki te vrèman pasyone m. M te vrèman renmen toutrèl. M te vrèman renmen pijon. E lè ke m te lekòl, m te konn ap vann plim. Anpil moun, anpil nan nou konprann, konnen sa deja. M te konn ap vann ti plim, fè ti kòb. Poukisa? Paske m pa t vle rete twò depandan de yon moun. Kote m pral mande yon moun yon 5 goud, yon 10 goud, yon 20 goud tout tan, tout tan. Ou wè sa m di w la? Donk, ki sans sa fè menm? Ou wè sa m di w la? Donk, mwen sa pa t janm fè okenn sans pou mwen. Donk, sa k fè m te vin gen espri sa, m te konnen kòman ke m te ka omwen jis jwenn yon ti, vann yon bagay. Ou wè sa m di w la? Donk, pandan ke m isi a la o Meksik, ou wè gen moun, yo gen menm espri a an Ayiti, se ke ou wè moun nan parèt, l ap siye machin ou, epi li jis fè sa tèlman vit, nan yon segonn ou wè li gentan fini tout bagay, epi ou wè moun nan bay yon lòt yon ti kòb. Epi, avèk sa, moun nan omwen, li viv, li pase jounen an, li jwenn yon, l achte yon pate, l achte yon bagay, yon dlo pou li bwè. M te gen menm espri sa an Ayiti. Donk, m pa t rive nan nivo kote ke m pral, m pa t ap viv Pòtoprens, kote ke m t ap fè sa. Men m pa t ap mind m te fè sa. Si moun nan ap peye m pou fè l, kite mele m. Ou wè sa m di w la? Nou sipoze kòmanse retire ide ke gouvènman ka fè yon bagay pou nou. Kote ke se nou ki pou pran endepandans endividyèl nou. Se pi gwo pwoblèm an Ayiti. Tout lòt bagay ou tande ap pale de kraze, moun ap bagay, moun pa ka manje, tout sa yo se sentom. Ou wè sa m di w la? Se menm jan ou ka di wè nèg la parèt, lè li nan relasyon avèk yon fi deyò, epi li pran yon van nouvèl ki di fi a gen sida, pa egzanp. Ok, yon egzanp m ap pran, ok? Donk, sentom nan, sentom sida yo, se ou kòmanse gen dyare, ou kòmanse gen yon pakèt bouton k leve sou ou, yon pakèt bagay. Donk, li pa menm al fè tès ke l gen sida vre. Epi ke li kòmanse santi yon seri de sentom. Paske poukisa? Paske kè l sote. Paske li kòmanse, li cho, li pran nan cho, paske li kòmanse ap reflechi, li kòmanse gen yon seri de sentom ki vin kòmanse ap monte sou li. Poukisa? Paske se jan mind li, fokis li, se jis sou sida. Li panse ke l genyen, paske li konnen, lè w pa 100% kòrèk, Ou wè sa m di w la, lè w pa 100% dwat, ou kòmanse konsidere se sentòm. Sa k rive Ayiti, se ke, e pa sèlman Ayiti, gen yon pakèt lòt peyi toujou. Yo pa, sentòm yo, se pa vrèman pwoblèm lan, se pa kidnaping nan. Ok? Si m di ke m ap bay, m ap anplwaye tout moun k ap fè kidnaping, ou panse yo ap janm rive tonbe nan, yo pral fè, yo ap chwazi kidnaping nan pito? Non, nou se moun. Nou se moun, nou se frè ak sè. Yo p ap janm fè sa, man. Ok? Ou panse yo t ap tiye frè ak sè yo? Yo pa jwenn anyen, yo pa jwenn okenn anyen. Se pa paske m ap apresye sa, m felisite, non, jamè. M vle di w rezon an. M vle di w koz la. E se pa yon bagay fasil pou rezoud. E nou sipoze rezoud li. Sa sipoze kanpe. Sipoze kanpe. Li sipoze kanpe. Donk, pou mwen, m pa vrèman gen okenn enterè de pale de sa. Donk, sa pa vrèman enterè m. Men, m wè ke leve ann Ayiti, e m wè kòman ke sa te ye ann Ayiti, e jiskaprezan m wè bagay yo vin pi mal. Donk, li vrèman touche m. E sa k fè m pi mal, se ke yo p ap janm pale de vrè pwoblèm yo. Vrè pwoblèm yo, se ke nou pa vrèman endepandan finansyèlman. Pyès moun pa ka ba w yon dèt, pa ka ba w kredi. Moun yo pa ka jwenn kredi ann Ayiti. Omwen, ou pa ka jwenn kredi avèk yon bon enterè. Wi. Gade konbyen kòb yo chaje yon moun pou pran kout ponya ann Ayiti. Se sa m di w la. Donk, sa se pi gwo pwoblèm yo. Donk, se ke, m t ap pale w de sentòm moun nan. Donk, kounye a moun nan, e misye, madanm misye ap mande l, kòman w ye, bon, ou konnen, ou pa t manje, pa gen anyen, kòman w fè gentan, ou gen dyare, bon, se de bagay konsa. Wè, sa m di w la, epi, madanm moun nan ap kesyone tèt li. Madanm misye ap kesyone tèt li, kòman misye fè gen dyare. Donk, misye pa menm fè tès menm, li gentan panse, li gentan gen yon seri de sentòm ke l gen dyare, ke l, wè sa m di w la, ke l panse gen sida. Se yon nouvèl, se yon moun ki di yon bagay, wè sa m di w la, se yon bri kouri. Wè sa m di w la? Donk, ou pa menm konnen si lòt fi a te gen sida vre. Donk, se tèlman sa vin bay nan tèt moun nan, epi moun nan panse ke l gen sida. E sentòm nan. Donk, se sentòm nan ki ann Ayiti. Se tout sa ou tande, tout nouvèl, tout bagay moun k ap pale tenten, e sentòm nan. Wè sa m di w la, yon nouvèl, yon gwo konpayi medya aletranje, lè y al Ayiti, yo chache tout kote ki pi sal la pou yo montre. Donk, yo chache sentòm nan, yo chache bagay la. Donk, vrè pwoblèm nan, yo pa janm pale de li vre. Yo pa janm pale de Ayiti ki pa gen aksè a mache entènasyonal la. Yo pa janm pale de sa. Wè sa m di w la? Donk, sa ke m te montre w se ke m vle ke yon sèl bagay ke m ta vle w pran de videyo sa, se ke ou bezwen endepandans finansyè. E ke yon fwa ke w gen aksè a lentènèt, ok, ou ka travay a nenpòt konpayi nan mond lan. Si konpayi an vle ba w travay, ok, e konpayi an ka peye w. Paske kounye a la ou gen aksè a yon kont bank, oswa yon kanè bank dijital, pèsonn pa ka vòlè l. Ok, e rele Bitcoin. So, oswa Satoshi. Gen, se jis ou ka enstale app la sou telefòn ou, jis enstale sou telefòn ou, ou jwenn yon kòd, ok, kòd sa, moun nan ka voye, ka peye w sou li, ou ka peye moun sou li, ou ka fè yon pil bagay sou li. Donk, se sa ke m dedike tan m pou m pale de sa, se paske m wè se yon bagay ki vrèman pwisan, ki vrèman enpòtan, ki vrèman kapab chanje anpil vi ann Ayiti. Donk, m pa t ap gen okenn pwen m pale w de anyen ann Ayiti. Sa m pral di, wè sa m di w la? Donk, m pa vrèman kalifye m di anyen ann Ayiti. Wè sa m di w la? M pa konn anyen, m pa vrèman konprann anyen. M pa gen yon seri de bagay m pa vrèman konnen, gen bagay m pa vrèman janm, you know, m gen yon bon tan m pa janm al Ayiti. Donk, yon seri de bagay m pa vrèman kalifye m pale de. Men se yon sèl bagay m konnen, m panse ke bagay ki ka rezoud yon pakèt pwoblèm sosyal, ekonomik ann Ayiti, Bitcoin ka ede anpil. M pa di se sèlman, se sèl solisyon ke nou bezwen. Men m panse ke Bitcoin se youn nan pi gwo pa ke nou ka fè ann Ayiti. M vrèman apresye ke de tan ou pran pou tande, pou gade videyo sa. Ou kapab pataje l, ou kapab jis itilize mo Bitcoin, pataje l plis avèk zanmi w, fanmi w. Se pi gwo bagay ke w te ka fè pou yon moun. Jis edike l de Bitcoin, edike l de. decentralize kòb. Kòb ke pèsonn pa ka vin touche l, pèsonn pa ka vin manyen l. Epi avèk endepandans endividyèl. Se pi gwo bagay ke w te ka fè pou yon moun. Ok. M vrèman apresye tan w, m vrèman apresye lefèt ke ou rete ou tande jiska lafen de videyo a. M gen dwa di yon pakèt bagay ki pa fè w byen, ok. Nou tout la manipile, nou tout la manipile. Tout sa, tout nouvèl, tout bagay se yon pakèt manipilasyon. Se sa m di w la? Donk, li afekte nou. Donk, gen dwa, men pa bliye, nou tout se frè a sè. Nou gen dwa rayi yonn lòt, sa ok, li pa pwoblèm, nou rayi yonn lòt, men pa bliye nou tout se frè a sè, nou tout se Ayisyen, nou tout se imen. Ok, nou pa janm bliye sa, nou tout se imen, nou tout ta renmen avanse ansanm. Ok, donk m apresye lefèt ke ou rete, ou tande mesaj la, ou kapab pataje l, si w pa vrèman konfòtab pataje l, ou kapab jis edike lòt moun an de li. M vrèman apresye sa, ok. Donk, m pa p ret anpil, se te NC, and m ap wè w back.